Hello, hello guys, kijan ke nou ye? Se yon smoothie ke mwen pral fè. Mwen vini, m ap montre nou fwi yo dabò. Se yon smoothie avèk banana, kiwi, frèz, epi tou blackberry, raspberry, blueberry. So guys, an nou gade avèk mwen kijan ke mwen fè li. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, m ap di ou abòne, like, and then share, konsa yon ti zanmi ou a konnen kijan pou yo fè l next time. M ap di nou ankò, fwi vè la se kiwi, wouj lan pi gwo a se frèz, epi n ap wè ti li like black yo se blueberry, raspberry, blueberry. Ok guys, sa n ap gade sou li la, se yon ti glas ke mwen ajoute sou li. Se yon ti glas mwen mete sou fwi yo, paske mwen pral blende li a glas avèk lèt. An nou swiv avèk mwen. Mwen montre nou kote mwen ajoute ti glas la. And then mwen pral mete yon ti lèt pou mwen mikse li ansanm. An nou swiv avèk mwen. Ok, jan ke n ap gade la, mwen mete lèt, mwen mete glas, epi tou fwi yo ladan, nou pral, an nou blende ansanm avèk mwen. Se konsa tout fwi yo ap mikse ansanm. Y ap mikse ansanm. Kounye a, mwen pral pase l, paske mwen pa fin renmen ti pay yo ladan li. Mwen pral pase li. An nou swiv avèk mwen kòman ke li soti. Men guys, li vrèman santi bon. Se pase m ap pase li kounye a nan paswa, guys. An nou wè avèk mwen kòman ke li ye. Nou, depi la nou kapab di li pa mal. But mwen menm mwen pa met sik ladan paske mwen pa renmen sik. Mwen pa sèvi avèk sik konsa. Ok guys, se konsa smoothie an soti. Ok, jan n ap gade la. M ap di nou abòne. And then, peze ti bouton like la pou ankouraje, konsa m ap pote plis pou nou. Nou pa bezwen goumen nan kòmantè yo, nou chak ap jwenn pa nou.